Senyè avèk nou. Si frè Exonab se yon dènye pawòl, li kapab di l. Mwen menm m depandan la pou mwen. Mèsi. Bon, m panse se mo de remèsiman pou chak grenn moun ki fè gwo sakrifis pou mennen nou soti lwen. E m pa gen mo. Sa li enpeyab. M vle nou konn sa. Gen bagay ki pa ka peye. Ou konprann? M panse se sipò pa nou. E si gon bagay m ap mande Bondye se fè m rekonesan anvè chak grenn moun. E sa fè, m souvan di sa, chak kote m ale yo ban m yon twofe oubyen yo rekonpanse m, m toujou anvi rejwenn chak grenn moun mwen konnen ki sipòte, fè l pase nan men l. Paske jodi a, e pa yon kesyon de frè Exxon chanpyon, men se yon kesyon de Ayiti oubyen Ayisyen chanpyon. Mèsi anpil, se te yon plezi. Epi randevou, vin an foul, envite l sou moun. Epi randevou dimanch, si Dye vle. E n ap di chak moun ki petèt ki ap gade tou, vini bonè paske nou ka fè tèlman foul ou pa gen kote pou kanpe. Vin bonè. Mèsi anpil.